2021. Et sa nouvelle chanson fraîchement sortie, One Life to Live, une vie à vivre, 30 juillet 2021. Mizik sa sòti avèk tout videyo. Pa konsekan, mwen konseye nou al swiv atis la de près. Se yon jèn atis trè polivalant, trè pwometant, pa konsekan, mwen pran sa kòm garanti, li enpòtan pou n al de moun ki gen kapasite, ou di mwens yon fason ou yon lòt, ki fè de bagay ekstraòdinè. Se yon fi ke li ye, menm jan n ap selebre, ou di mwens n ap bat bravo pou mesye yo, pa konsekan, mwen konseye nou al swiv, ou di mwens al tande mizik l'artiste Shega, trè bèl mizik, One Life to Live. Vous êtes sur la meilleure fréquence de radio ici au Cap-Haïtien, vous suivez El Niño Show. Le 2 6 33 59 85 82 et ensuite nous sommes disponibles via Antenne Radio. Nou ke Shega fè yon chwa entelijan, le fait de chwazi youn nan pi gwo konpayi de pwomosyon ici au Cap-Haïtien, ki pa lòt ke Easy Promo. Life is short. One Life to Live, trè bèl mizik.